Medam e mesye, bonjou, bonswa. Nou rive lakay ou ansanm avèk premye bilten enfòmasyon pou jounen an. Si w poko abòne, n ap mande w pou fè sa e toutfwa w fè l pataje. Pi gwo brik nou pote enfòmasyon pou ou jounen jodi a, se ke nou vin pale w de Etazini ki fè deklarasyon li menm ke l pral atake Lachin, paske li fè konnen ke Lachin responsab pandemi kovid 19 la. Medam e mesye, selon yon konferans de près prezidan Donald Trump te bay yè, li pale ke Lachin gen responsablite nan sa k ap pase la. Ann al gade ansanm. Nan yon konferans de près prezidan Etazini an, Donald Trump, li menm li fè, gen anpil fraz ki kite anpil bri atravè lemond. Pami fraz sa yo nou pral site kèk pou ou. Premye fraz la ki te sèvi kòm sijè konferans lan, se ke li te amenase peyi Lachin, li te di ke Lachin gen pou li soufri konsekans paske li demontre ke li se responsab pandemi kowona. Prezidan Etazini an, li montre dout li kote ke li di Lachin bay anpil manti sou kantite moun yo di ki mouri lakay yo. E li ale pi lwen, li menase peyi azyatik la ki se Lachin, li di si reyèlman se yon erè, erè sa li rete kòm yon erè. Men si reyèlman se yon responsablite yo genyen ke yo okouran de sa ki t ap fèt la, paske li di gen yon doktè nan laboratwa chinwa vil Wuhan ki te deklare viris sa, kowona, sa te fè silans. Pa t gen okenn responsablite ki te pran. Sa montre yo te an plèn de conocimiento de kovid 19 la. Ebyen se youn nan rezon sa ki fè li di gwoup entèlijans Casablanca ap envestige. Si reyèlman se yon erè ki te fèt, li rete yon erè. Men si se yon responsablite, li trè si nan sa l ap di a ke pral genyen konsekans pou peyi Lachin. Se sa li menm li te deklare nan yon rueda de prensa li te bay nan Casablanca. Medam e mesye, bagay yo konplike paske nou konnen nan jou ki sot pase yo la, mandatè Etazini an sot frape pòt OMS trè fò. E kounya la li atake Lachin paske li di yo se responsab, li ale pi lwen li fè konnen ke gen mwayen yo te kapab bay, yo te kapab fè mezi de prevansyon pou ke reyèlman kovid 19 la pa t rive fè tout dega sa. E mandatè a li menm li ale pi lwen kote ke li di Lachin manti nan kantite chif yo bay ke lakay yo genyen 2579 moun ki viktim, yon ka mòtal plis ke 3869, li di nimewo sa yo, yo egal avèk plis pase 50333 moun ki konfime e genyen 325 ka ki ap monte pa jou. Se ke li ale pou l di de tout fason, e Lachin li menm ap jwe yon jwèt ansanm avèk sa ki rele kowona, sa nou kapab di pandemi an k ap fè ravaj nan tout lemond lan. Medam e mesye, mwen menm sa m ta renmen swiv, èske reyèlman Lachin koupab? Èske Casablanca li menm ap rive envestige pou l wè ke Lachin te kapab preveni kovid 19 la pou l pa fè tout dega sa? E lè Donald Trump tou pale genyen yon konsekans ki pral bay la, ki konsekans li ye, ki lis de sanksyon li prale? Nou menm, nou pa la pou nou ogmante, nou pa la pou nou voye monte. Se sa k fè nou ap fè w swiv jounal la an dirèk, menm jan nou ap gade l la. Ebyen, nou envite w rete sou chanèl la pou swiv tout.